Zanmi m, mwen vin di w sispann fè zanmi konfyans. Ou pa ka bezwen relasyon mache epi w zanmi a nenpòt moun. Non. Sispann fè zanmi konfyans avèk relasyon. Ou pa ka yon madanm marye ou bezwen relasyon fonde fèm epi pou w zanmi a yon jèn fi ki ap plede pran mari moun, pran mari moun pasi pala, pasi pala. Non. Sa pa bon. Mete tèt nou sou zepòl nou. Ou pa ka yon mesye marye tout lajounen w ap rakonte zanmi w lan kisa madanm ou fè, kisa madanm ou pa fè. Non. Sa w di li fè a, ou fè, li fè a, ebyen lòt la se li, se li l wè ki bon nan li menm. Se li ki nòmal, se li menm k ap kraze fwaye w. Gen de zanmi ou fè konfyans ansanm avèk relasyon w, w ap manje, w ap bwè avè l, epi se li menm k ap trèt ou nan relasyon an. Ban m di w menm. Se pa tout moun ou kite antre nan koze w. E pa tout moun ou kite antre nan relasyon w. Lè w gen kont a mari w, ou konn kòman pou jere l. Se pa mache esplike zanmi sa. Zanmi sa w ap esplike men sa mari w fè a, e poutan se li menm k ap kraze fwaye a. Ou wè sa m di w la? Se zanmi sa menm nan k ap kraze fwaye a, pwòp li menm k ap kraze fwaye a. Lè w ap esplike l, w ap di men sa mari w fè, men sa mari w fè. Epi li menm, li la a ansanm avè w, ou panse kòmsi se yon bon zanmi, manti. Moun k ap kraze fwaye w la, moun ki pa ta renmen byen pou ou a, li toujou la pou l sipòte w. Tout sa w di, li prèt a prete w tout sa l genyen. Li prèt a ba ou tout sa w gen bezwen. Depi w gen yon pwoblèm, li toujou la pou ou. E poutan, manti, se li menm k ap kraze fwaye w. Moun ou wè k ap kraze fwaye w la, pa gen moun ki sansib pou ou konsa. Moun ou wè k ap kraze relasyon w lan, li tèlman sansib pou ou, li bliye tèt li pou l ka mete sansibilite l deyò, pou l ka kapab ede w, pou l ka kraze fwaye a pi byen. Zanmi nan relasyon, pa fè nenpòt zanmi ansanm avè l. Sispann fè zanmi konfyans, se pa tout zanmi pou fè konfyans. Ou pa ka vle relasyon fonde, nenpòt ti krik ti krak ou gen a mari w, w ap rakonte zanmi deyò. Non. W ap rakonte zanmi. Non. Se menm moun sa yo k ap kraze fwaye w. Pafwa moun w ap rakonte koze a, se li menm ki mèt afè a. Moun ou wè w ap rakonte koze a, se li ki la pou kraze fwaye w la. Dife a e nan men l li ye. Lè w panse dlo a e nan men l, epoutan e dife a k nan men l, se dife l ap mete, se gaz l ap vide pou mete dife. Ebyen m vin di w zanmi m, nou pa p rete anpil sou ti koze sa. Sispann fè zanmi konfyans, se pa tout zanmi pou ap fè konfyans. Se pa tout moun pou fè konfyans nan relasyon. Si w bezwen relasyon mache, sispann rakonte zanmi koze w. Si w bezwen relasyon mache dwat, sispann antre moun, nenpòt moun nan relasyon w. Si w bezwen gon relasyon ki fonde, se pa tout sa ki pase nan fwaye w pou al rakonte zanmi. Non. Fòk nou mete tèt nou an plas pou nou wè se pa tout bagay pou nou rakonte yon zanmi nan yon fwaye. Nan yon fwaye lè nou gen kont se nou menm ki pou met tèt ansanm, pa rakonte zanmi afè nou, pa rakonte zanmi sa k ap pase nan fwaye nou. Zanmi w ap rakonte a se li menm k ap kraze fwaye w, zanmi ki pou kraze fwaye w la li toujou sansib pou ou. Li toujou prè a tou pou ou, paske li konnen li gen yon pwojè pou ou, pwojè l se kraze fwaye w. Si l pa mete l sansib pou ou, fwaye a p ap kraze vre. Zanmi m, mwen vin di w, pa fè zanmi konfyans nan relasyon. Se pa tout moun ki nan relasyon pou fè, ki nan vi w pou ap rakonte moun istwa ki pase ansanm avè l. Zanmi m, mwen vin di w, sispann rakonte zanmi koze w. Orevwa, a la pwochèn. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje.